Mesdames et messieurs, inside the Capitol Building, andedan Capitol Building nan, n ap gad bagay sa k ap fèt la. Lapolis soti tout kote, voye pou vin met lapè la, au sein de Capitol Hill. Ou konprann? Donk, men sa ki ap ba nou. Men sa Trump ap ba nou la, mesdames et messieurs. Vous voyez? Yo pran peyi a, yo tounen peyi a en fèmèt. Moun ap batay, moun ap goumen. Vous voyez? Poukisa? Poutèt yon ti pouvwa. Pou nèg la kite pouvwa. Vous voyez? Li pa ka kite pouvwa. Men sa ke li ye la, mesdames et messieurs. Men sa n ap pran la avèk Donald J. Trump. Moun ap kite. Vous voyez? Moun ap kite Capitol Hill la la. Ou konprann? Kòman sa ka rive demen si Dye ve? E ki va rive Trump? Sa k ap pase Trump? Trump, èske Trump merite prizon? Èske Trump se yon nèg yo ka arete? Èske Trump, asset Trump ki sifi ke kòb li genyen kapab arive touche? E what's going on? Èske yo kapab siz lajan misye? Donk nou pa konnen. Donk n ap swiv evènman yo, se pa nou menm ki di yo, yo pa menm vin mete men sou nou paske nou pa fè anyen, se ripòte n ap ripòte news lakay nou. Donk n ap di viv network yo, n ap di viv WhatsApp, n ap di viv Twitter, n ap di viv la teknoloji modèn. Donk nou menm Ayiti k ap gad bagay sa yo, nou pa vle pran san nou, nou pa vle met peyi a sou plas pou peyi a tounen yon paradi terès, djòb pa nou. Lotrejou m te wè lame k ap pale ki vle tounen vin met lòd nan dezòd, mwen depi se dezòd nèg yo ap mete lapè ladan li, m avèk nou 100 pou 100. M avèk nou 100 pou 100 paske Ayiti nou ka fè Ayiti kounye a tounen yon paradi terès kote n ap bare pò a pou pyès moun pa vin antre vin lèse ap vin dèyè travay la vin ap vin met peyi a nan dezòd. Ayisyen pran desten nou an men. Pran desten nou an men. Ann met peyi a sou pye nou kapab. On ti peyi, on ti pla men li ye. Ou konprann? N ap fèmen bòdè nou. No korona, no kowonaviris. Pa gen moun k ap vin antre vin fè dezòd ladan li. Donk mete kran sou nou. Nou menm pèp ayisyen, se nou pou pran peyi a an men pou nou bay tèt nou sa nou vle a. Se pa yon dirijan ou pran ou mete, se pa yon ti gwoup nou pran nou mete k ap vin fè dezòd nan peyi a. Gade sou peyi sa a nou kanpe la, sou United States of America, li pa ka bay tèt li leadership, li pa ka bay tèt li yon disiplin, li pa ka bay tèt li yon pwotokòl pou moun respekte peyi a. Gade jan nèg yo ap kraze, gade jan nèg yo ap kraze ofis andan Capitol Hill. Èske ou ta panse yon jou sa te ka rive fèt o sen dèzetazini? Enposib, se pa posib, medam e mesye. Sa n ap gade a, it's live. It's live m ap montre nou la. Live, gade polis, medam e mesye. Gade polis. Se pa mwen k ap fè ni pwopagann, voye, ni n ap met lòd, n ap fè dezòd. Donk se sa n ap gade kounye a live. Live kounye a, medam e mesye, m nan chanm mwen, m ap gade sa m ap gade a la. E m ap montre nou. Voici, voici le pays. Donk, medam e mesye, ansanm, an ekip, e pa gen anyen ke nou p ap ka fè. Ann met Ayiti sou pye pou nou pa bay peyi sa twòp enpòtans, se li menm sèlman nou ka vini. Men san oubliye, n ap reste pou nou di viv Amerika, se yon gran peyi, viv Ayiti, men nou ka fè bèl bagay nan peyi nou, n al lekòl. Nou remèsye peyi a pou tout edikasyon ke yo ba nou, nou remèsye peyi a pou tout byen yo fè, nou remèsye peyi a pou asepte nou, pou nou pran, pou nou pote nan peyi nou. Men nou menm, fò nou bay dyaspora yon chans pou yo antre vin sèvi a peyi a, vin bay peyi a sa peyi a merite. Medam e mesye, votre serviteur en question, toujours, Mèt Benoît Julien Rodrigue. Thank you.